m pa kapab ankò. Fò w gen yon bouke, man. Ann al fè yon ti chita la. Sa byen. Monchè, bon kilè n ap rive lòt bò sa menm? Ah men, menm mwen menm m pa santi m kapab la. Ah. Men nou oblije, papa. Angelem. Eh wi, wi. M pa t janm panse Jojo te bay manti konsa non. M pa bouke ankò. Ah, e konsa menm menm. Ou poko janm wè yon moun ki bay manti? Ah, m poko janm wè yon moun ki bay manti menm jan ak Jojo. Monchè, wè mwen menm m gen solisyon pou tout bagay. Menm pou lanmò m gen solisyon. Oh, m ta renmen wè sa baz. M pral montre w. Wè, n ap rele medam yo, nou pral fout yo yon manti. Ki manti nou pral ba yo la menm? Poze w monchè, poze w. E mwen k sou ou la? Ah, m ta renmen wè sa baz. M pral montre w sa. Wi, m ap tann, m ap tande. Ki manti sa baz? Alo? Wè, Cassandre, kòman w ye la? M poze. Kote Arly, papa? Nou poze la? N ap fè gwo fanm? Ah, ou konnen pitit, nou poze nou, nou la, nou poze piti piti. Monchè, m ansanm avèk Sandro la, n ap vin lakay nou an, men nou tèlman bouke la, e poze nou poze yon kote la. Nou gon news pou nou la a, medam. Ayayay, bagay yo mele. On bagay m poko janm konn wè nan vi pa m mwen menm mezanmi. Oh! Cassandre ban m touye w, ban m touye w, rele Derly, met telefòn nan sou speaker, pran yon ti chèz m pral touye nou. Mwen a Sandro la, n ap soti yon kote la, nou sot fè yon sezisman bagay yo grav. Nou soti yon kote la, wè nan nou ye la, nou pral lakay nou an. Nou tèlman bouke la, nou rete yon kote nou poze. Nou sot wè pitit, ou prè pou tande? Derly la? Ok. Nou sot wè yon pye mango la ki donnen 3 lam. M pral touye piti. Poko piti, poko. Pandansetan w ap pale a, m gen news pou ou tou. Se yon ti mamit bikabonat n ap triye nan yon gwo mamit farin frans la, pitit nou prèske fini. Kolangèt! Mèsi anpil! Yo te panse se po nou pran yo.